Prizon Kwadèboukè kase, anpil moun mouri, pami yo responsab prizon an, anpil prizonye arive lage pye yo, yo sove. Jodi an menm, youn nan pi gwo chèf bandi ke Ayiti ta kapab konnen, li bwè dlo bouch li, li mouri pa bal lapolis, e yon videyo k ap sikile sou tout rezo yo, sou tout Instagram, Facebook jodi an menm, ta lese montre kijan 2 dominiken sa pral gen 8 jou depi yo kidnape yo ann Ayiti, ap viv kote ke yo kenbe yo. E dènye enfòmasyon ke n ap pataje avè w pou jodi an, se yon gwo deklarasyon yon gwo kad nan laprès isit lan Sendomeng fè, kote ke l pwopoze pou Sendomeng ta okipe Ayiti. Ou prepare w, enstale w byen paske n pral ba w bon jan detay sou chak pwen sa yo. Ann ale! Bonswa, bonjou, sa depan de a kilè ke w ap gad videyo sa, se Ricky Haiti ki antre lakay ou, platfòm pa w la. Ricky Haiti, gran fanmi an. Nou detèmine chak jou k ap pase pou ke n al chèche aktyalite yo kèlkeswa rakwen ki ap pase isi lan Sendomeng pou n pote l pou ou. E kèlkeswa kote bagay la ap pale ki konsène Ayiti ki lye ak Sendomeng, n ap pote l pou ou paske se travay sa yo ba nou. Sèl fason ke w ap kapab ankouraje nou, motive nou, akonpanye nou, sipòte nou, se lè w deside si w poko fè sa, Klike sou ti bouton wouj ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè m pibliye yon videyo. E pa bliye, pataje videyo sa yo pou plis zanmi, konpatriyòt ayisyen, frè ak sè nou kapab konnen tout aktyalite ki konsène ayisyen ou ki konsène Ayiti. E pa bliye, lè w kite yon like pou nou, lè w kite yon kòmantè, ou di nou dirèkteman ou renmen travay n ap fè a e ou ankouraje nou pou nou kapab kontinye travay espesyalman pou ou. Ann ale non! Sa ki pase yè pou rive jodi ann Ayiti, nou pa vin bay twòp detay. Dayè, pou ou menm k ap swiv Ricky Haiti, ou konnen trè byen nou fokis nou strikteman, spesyalman sou sa k ap pase isi lan Sendomeng ki konsène ou menm Ayisyen k ap viv Sendomeng oswa ki gen pou vin viv Sendomeng. Men, gen de bagay ki pase, dirèkteman oswa endirèkteman, ki ka lye avèk nou menm oswa Ayiti, fò n foure bouch nou ladan l. Prizon Kwadèboukè kase yè. Dayè, n ap raple w ke se pa premyè fwa ke prizon sa a l kase. Sa gen anviwon 4 a 3 zan deja depi prizonye ta rive lage pye yo nan menm prizon sa a ki se prizon Kwadèboukè a. Ann fè yon ti analiz ansanm. Ede m konprann ki sans pou on prizon nan kad sa k ap resevwa tout gwo chèf bandi sa yo, li twouve l nan mitan on vil konsa. Li nan mitan mache, li tou prè lekòl, legliz, stasyon piblik. Ki sans sa genyen pou on prizon nan nivo sa, se la l pozisyone? Prizon kase, plizyè prizonye lage pye yo, ti malere viktim, wi, ti malere viktim paske ti malere k ap vann pèpè, yo viktim de la part de bandi, lè yo lage do touni, san sandal, san pantalon, yo bay gwo presyon a ti malere sa yo pou ba yo rad, pou ba yo pantalon, pou ba yo soulye, pou ba yo sandal pou yo lage poul yo. Responsab, chèf prizon Kwadèboukè a, li mouri. Gwo afwontman, anpil bal tire, anpil prizonye lage kò yo avèk zam. Anpil pwoblèm. Jodi a menm, chèf bandi Anèl Joseph bwè dlo bouch li. Anpil videyo lèse konprann, anpil videyo montre kote ke chèf Anèl, sa gen plizyè jou, plizyè mwa de sla, depi l te pwomèt ke li menm, se swen ke l vin pran nan prizon, li pa vin rete. E yè, pou rive jiska maten an, li pwouve sa, paske l arive chape poul li. Ebyen, nan tantativ ke gwo chèf bandi Anèl Joseph t ap fè pou l retounen nan baz li, li arive pèdi lavi l pa bal lapolis. Men nou pa vin ba w twòp detay sou bagay k ap pase ann Ayiti. Men nou vin di w, toutotan gen enstabilite politik, sosyal, ekonomik, ensekirite ann Ayiti, se toutotan ke Sendomeng ap ka jwenn kote pou foure bouch yo nan koze nou. Se toutotan ke Sendomeng ap jwenn plas pou yo ri nou. Se toutotan ke Sendomeng ap jwenn plas pou yo kritike nou. Toutotan gen enstabilite, ensekirite, enstabilite politik sosyal ann Ayiti, se toutotan Ti Jak, Ti Pyè, Ti Joslin, Ti Mari ap twouve yo nan obligasyon pou yo vann tout sa ke yo genyen, pou yo vann kay yo, pou yo vann tè yo, pou yo vann bèf yo, pou yo vann bèt ke yo genyen, pou yo vin Sendomeng vin vann dlo. Pou yo vin Sendomeng, vin fè sa yo pa t ap fè ann Ayiti. N ap raple w ke nou pa gen okenn pwoblèm avèk yon Ayisyen k ap vann dlo. Dayè, lè nou nan blokis, lè nou nan lari, Ayisyen sa yo ba nou tout respè ke nou merite. Ah! Se Ricky Haiti? M swiv videyo w yo wi, m renmen videyo w yo, bon travay, kontinye frape. Chapo ba pou tout Ayisyen k ap fè yon travay isit la onèt. Men pwoblèm nou, se toutotan gen enstabilite, pwoblèm, ensekirite ann Ayiti, Ti Jak, Ti Pyè, Ti Joslin ki ta kapab gen yon gwo boutik, ki ta kapab responsab yon chantye ann Ayiti, twouve l nan obligasyon pou l vin Sendomeng, vin fè yo kritike l. E toutotan otorite ayisyen yo pa gen wont, se toutotan sitiyasyon sa yo prale de mal en pire. Sitiyasyon sa yo ap pli kritik. Toutotan Sendomeng ap wè ke chak jou k ap pase, se pi mal n ap vin pi mal, se plis kidnapin k ap fèt, se plis moun k ap mouri, se plis lapolis k ap tonbe pa bal, se plis opozisyon ap kanpe dan, se plis ke gouvèneman ap kanpe dan, se toutotan ke y ap kapab kritike nou, se toutotan ke y ap pran nou pou timoun pou y ap mande èd entènasyonal pou nou, se toutotan y ap kapab di ke yo p ap kapab pran chaj nou pou yo voye sou do pa yo paske yo gen responsablite pèsonèl yo. Toutotan otorite ayisyen yo pa panse pou pèp, se toutotan n ap toujou rete nan menm sitiyasyon ke nou ye a. Kòman on prizon twouve l kote sa a? Gaz bay, bal tire, timoun ap sot lekòl, machann nan mache, stasyon kamyonèt, bis elatriye, tou pre on prizon. Jodi a nou pa vin poze tèt nou kesyon, kòman prizon fè kase, kòman prizonye fè lage, kote sekirite te ye, kote lapolis te ye, nou pa vin poze kesyon sa paske wi, yo gade nou etanke Ayisyen, men n ale odela. Èske otorite yo pa wont? Èske otorite ayisyen yo pa wont de sitiyasyon k ap pase ann Ayiti chak jou pi plis? Se sa nou vin poze tèt nou kòm kesyon. Yon videyo k ap sikile jodi an menm sou tout Instagram, Facebook, sou tout paj, sou tout rezo yo, montre kijan 2 dominiken sa pral gen 8 jou, demen samdi an, depi yo kidnape yo ann Ayiti, ap viv. An nou lèse w swiv nou. Wa di kisa w panse nan kòmantè de sitiyasyon sa. Al gade. Pou kesyon politik YouTube, pou kesyon dwa dotè, nou evite fè w tande son nan videyo sa kote gon gwo mizik k ap jwe nan videyo a ki kapab koze ke chanèl nou an gen pwoblèm, ke YouTube kapab koze nou pwoblèm, se sa k fè ke nou retire son an e n ap tante ba w eksplikasyon ki bay eksplikasyon sa mesye yo t ap di nan videyo a. Sa a se 2 frè dominiken ke yo kidnape, sa pral gen 8 jou, demen samdi an, ki t ap temwanye gratitid yo, ki t ap temwanye afeksyon ke yo pataje avèk chèf gang yo, avèk moun ki kidnape yo. E mesye nan mitan, se Ayisyen ki ansanm avèk yo ki sèvi wòl entèprèt, Ayisyen sa a tou yo kidnape l. E videyo sa a lèse anpil pale anpil, sitou isit la nan Sendomeng, gen anpil paj jounal, gwo jounal isit ki pataje videyo sa a, ki mete alekivòk enkyetid, preokipasyon ke yo te genyen pou 2 mesye sa yo lè yo konnen ke yo kidnape yo. Antouka. Aprè videyo 2 dominiken sa yo fin poste, kote ke y ap bwè byè avèk Ayisyen ke yo kidnape a ki ap sèvi entèprèt pou yo, anpil kritik fèt, espesyalman Dominiken kritike 2 dominiken sa yo, yo ta lèse konprann, an, e konsa ap byen pase ann Ayiti, nou menm n ap preokipe pou yo, elatriye. Nou menm ki Ayiti, nou pa vin di èske y ap byen pase, èske y ap mal pase, elatriye. Nou vin di ke aba kidnaping. Se sa nou vin di. Nou vin di ke sa a se pa yon bon imaj ke y ap vann de peyi nou. Sa a se pa yon imaj pozitif ki prale vè echèl entènasyonal la. Nou vin di ke nou vle sekirite, nou vle yon pè despri. Se sa yo ke nou vin di. Dènye enfòmasyon ke n ap pataje avè w, se gwo deklarasyon sa a ke yon gwo kad nan laprès isit lan fè, kote ke li mande, li pwopoze pou Sendomeng ta okipe Ayiti. Tande non, pou menm ki konprann espanyòl, ki pale espanyòl, n ap envite w tande deklarasyon sa a. Ann ale. Y yo quiero proponer que la invasión a Haití, ¿eh? Invadir Haití, controlarlo Haití, poner un gobierno que responda a los intereses dominicanos. Y mierda para los internacionalistas que están hablando vaina, incluyendo los traidores dominicanos, malditos traidores. Invadir Haití, ocupar Haití. Lo ocupó Clinton. Ah, la primera potencia del mundo. Bueno, nosotros somos en esta isla la primera potencia isleña. Vamos a invadirlo, vamos a meterle los tanques de aquí a Puerto Príncipe. Vamos a meterle los tucanos que llenen el cielo, que por ahí no puede pasar ni un helicóptero. Vamos a meter 50.000 hombres, avanzando, una infantería sólida. Vamos a invadir Haití. Vamos a ocupar militarmente Haití y a establecer renglones políticos que favorezcan a los haitianos y a los dominicanos. De manera que vamos a darles un ejemplo. Vamos a sentar un precedente y vamos a decir con esa invasión que esta isla es nuestra, que somos los dueños de la isla española, que esta no es la isla de France, sino la isla española. Vamos a ocupar Haití. Vamos a tener bajo control no solo la República Dominicana, sino toda la isla. A invadir Haití, coño! Anpil moun kritike gwo deklarasyon sa a ke mesye a fè a. Gwo pwopozisyon sa a ke mesye a fè a, gen anpil ayisyen ki kritike l. E se nòmal. Jiska kote n ap pale a, gen anpil ayisyen ki patriyòt. Gen anpil ayisyen ki derefize tande ke y ap pale peyi yo mal. E se nòmal. Se toutafè nòmal. Nou pral fini videyo nou an avèk analiz sa. Sa pa konn rive w ke w ap viv nan yon katye, epi w tande vwazin nan oswa vwazen an k ap bat pitit li, bat pitit li, l ap bat pitit lan nan yon dimansyon ki tèlman kritik, timoun nan tèlman ap soufri, timoun nan tèlman ap kriye fò, epi w gen yon sansasyon, ou mande vwazin nan oubyen w mande vwazen an, vwazin, ban m pitit sa w ap maltrete a. M ap pran l sou responsabilite m. Mwen se nan sans sa ke m ap pran deklarasyon ke Mesye Alvaro Alvero fè ki konsène nou menm Ayisyen oswa Ayiti. Sitiyasyon nou tèlman kritik, anpil fwa nou pa konn poze tèt nou kesyon, èske l pa t ap mye si Sendomeng okipe nou, oswa, bon, ego ta ka fè n pa di Sendomeng, oswa si n ta resevwa yon okipasyon amerikèn ou elatriye, nou pa konn poze tèt nou kesyon sa? Ou kwè l pa ta mye? Se nòmal pou n poze tèt nou kesyon sa, lè gouvèneman ayisyen an pa pran responsabilite l. Lè chèf deta ann Ayiti yo ba nou sansasyon, yo pwouve nou ke yo panse avèk yon ti gwoup sèlman. Yo panse avèk pwòch yo sèlman e zafè rès la. Zafè popilasyon, zafè pèp la. Se wont wi. Nou konn konbyen tan ke Ayiti fè ap okipe Sendomeng? E jounen jodi an, Sendomeng ta mèt kanpe pou 40 dènye ane yo, e Ayiti ta mèt redouble, redouble defò, li p ap janm rejwenn Sendomeng nan sa ki gen avèk devlopman enfrastrikti. Se tris. Ayiti t ap okipe Sendomeng wi. E jounen jodi an, Sendomeng rive nan yon dimansyon, se pa bon yo bon ke sa non. Men si y ap konpare Sendomeng ak Ayiti, se tris. Se tris. Nou rive nan yon dimansyon kote ke nou bezwen konsyans. Gouvèneman bezwen konsyans, opozisyon bezwen konsyans, nou menm etan ke pèp nou bezwen konsyans. Wi nou bezwen konsyans paske li lè li tan, si Ti Jak ap fè degouden nan chantye, ou pa dwe ba l gwo pye. Li lè li tan pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou gen yon espri de kominyon, yon espri de fratènite, lanmou youn pou lòt, respè pou ke nou avanse. Chanjman sa ke nou ap tann nan, chanjman sa ke nou swete a, wi li posib, se lè nou pran konsyans de eta nou. A, m pa bon non. Epi m fè yon revèy, epi m travay pou chanjman. Men premyèman, fòk m rekonèt ke m pa bon, fò nou dakò mete tèt nou ansanm. Alvaro Alvero pwopoze pou Sendomeng ta anvayi Ayiti, pou okipe Ayiti, pou kapab gon vrèman yon sèl zile kote ke se pa koze lòt moun entènasyonal pa oblije foure bouch elatriye. M ap kite videyo a la, nou p ap di plis. Kite nan kòmantè a kisa w panse de sitiyasyon sa yo ki prale de mal an pire chak jou pi plis an Ayiti. Di nou kisa w panse. Kisa w panse gouvènman an ta dwe fè? Ki konsèy w ap bay ak opozisyon an? Di nou kisa w panse de sitiyasyon sa a. Paske nou si e sèten, si sa rete konsa, li p ap an favè ni peyi Ayiti, li p ap an favè ni nou menm etanke pèp ayisyen. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, vivir para servir. Randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Ale, fè anpil prekosyon, se wikenn li ye, si w ap kondwi pa bwè, e si w ap bwè pa kondwi. Babay, a la pwochèn, ke Bondye beni w.